Ou sonje tout sa w te di nan sou balèn nan, gason m? Wi, papa, m di tout sa m gen pou m di nan balèn. Ou pale de yon kesyon de liv. Wi, m te koze a misye deja, mesye. Gade kote misye manke bat mwen pou fanm nan, mesye. Monchè, men nan gwo kout baton m ta pran la, mesye. Mesye, mesye, gade yon kote, mesye. Gade fanm nan te gen nèg, mesye. Oh. Fredi mesye fè nan kwizin mesye. Fredi a rèd wi. Fredi a rèd men antoulèka. Bon, sa m ta pe gen avè liv la, m fin regle avè liv la. M bay misye liv li. Mwen m pral lakay misye la kounye a la, m bay misye liv li a la. San bri, san kont. Lè yon zanmi prete w yon liv, yon liv ki gen espri ladan l ki pou pran fi. M bay misye liv li. Se kay misye a, m rele misye lakay li a, m pa wè li non mesye. Ki bò m ta jwenn misye la mesye? Mesye, mwen gen m ap jwenn misye la non mesye. Antouka, m fè kèk ti piwèt nan alantou, bò plas yo, men m pa jwenn misye. Mister! Oh, sa gen, papa? Sa gen la? Anfòm, wi. Sa gen menm, papa? Anfòm, baz? Apa m pa janm wè w ankò, papa. Ah, ou t ap fè diskisyon avè m, monchè. Ah non, monchè, e pa konsa, e pa konsa zanmi ye a zanmi. Si m prete w yon bagay, jis m mande w li, ou mawon m, ou pa janm. Bon, si m pa t ap pase nan zòn nan la, m pa t ap janm wè w la. Non, monchè, m gen dwa fè pil pakou dèyè w, monchè. Bon, ou te prete m yon liv, monchè. Ou konprann sa mwen di w la? E ou te gentan mande m liv la, fò m ba w liv la, sa vle di, ou konprann sa mwen di w la? Sa vle di, ou konnen, zanmi rete ou rete zanmi, sa nou pa ka gache. Ebyen, kot liv la? Liv la nan pòch mwen la, monchè. Ah, ebyen, ban m liv la, monchè. Bon, se liv la m bezwen, liv sa fè m soufri anpil la, wi. Se m tèlman bezwen liv sa, ijan. Liv ou nan, m pote liv ou, monchè. Ban m liv la. Konnen, e gen lè pa gate zanmi, sa vle di ou te prete m liv la. E se avè l, paske se yon liv te pou tip A, depi ou di fanm A, e avè l ou pran fanm. Bon, ou te gentan wè lòt ti fanm nan, ou te prete m fanm nan, ou te prete m liv la vre pou m t al dèyè ti dam nan, men gen kèk prensip m pa t gentan konnen, ou te di m antre nan 47, 97, men ou pa t kite, ou pa t gentan kite m pou m te antre nan domèn nan, men ou nèke wè lòt. Ou nèke wè Diana ap pase avè yon lòt zanmi nou gentan mande m liv la, ou pral chache, ou pral chache lòt zanmi an tou pou pran l. Bon, ou te fè gwo diskisyon avè m, m te di w Non, se pa diskisyon. Se pa diskisyon, paske si m prete w yon liv, m bezwen liv mwen nan lè a, fò w ban mwen l. E ou pa deside ban mwen l, m di w mèsi, men aprè sa m p ap prete moun liv mwen ankò non papa. Men pa cho non, men kòm e la w ap fè, m ap tou vire sa, m pral nan yon bagay la, m gentan. Ebyen, m gon yon moun pral tcheke pi devan la. Ah, m gentan konn sa. Ebyen, Ba yo, n ap gentan pale, wi. Men ok, pa enkyete nou ba. Jodi a la, bon, tou ban m materyèl la la, bon, bay byen pase la jodi a la. Bon, m rantre lakay la la. Bay mete yon dòz sou mwen la, bon, pou m pran lari a. Bon, ok. Fisnèl ou nan batay. Misye pa konn ki aksyon m fè nan liv la la non. Li pa konnen si m pran tout espri m nan liv la non. Li mande, l ap chache m depi lè a. M ba l liv li, e liv li l bezwen. E mwen t ap gen fanm nan. Kòm e pa dèyè fanm mwen an l prale, dèyè lòt zanmi an. M poko menm etidye liv la pou m konn. Li fou. Li gentan wè lòt fanm, li gentan wè Diana avè lòt zanmi l nan, oh li bezwen li. Monchè m pran tout espri liv la, tout nan mwen la. Bon, li pa konnen si nimewo telefòn gentan tonbe non. Frisnèl ou rele Frisnèl. Li ta konn se nimewo telefòn ki te nan men m. Mwen, mwen t ap gen fanm. Bon, bon, m al lakay mwen. Bon, m poko konnen non. Fò m chache Wadiana. Li te ban m, m te ba l nimewo a. Non, li te ban m nimewo a. Bon, m pral rele la osnon pou m ekri l la. M pral rele Diana, m pral ekri Diana la. Pou m konnen ki modpas li. Paske m gentan gen yon bagay k ap toumante m la. Madmwazèl. Byen, mesye. Bon, silvouplè. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? M anfòm, e ou menm? Mwen byen. Sa fè lontan m toujou wè w yon kote w ap pase devan la. Men jodi a, m jis vle fè yon ti pale ansanm avè w. M pa konnen si sa posib pou w ta koute m yon 5 minit pou nou ta pale. Non, mwen menm lekòl m sòti, m p ap ka kanpe non. Bon, m ka konprann ou soti lekòl byen se vre, men ou pa konnen kisa m vle di w la, ou ka eseye tande m, silvouplè. Non, paske mwen lekòl m soti, m vin Brezil, m pa vin dèyè nèg Brezil, m pa bezwen. Tande, tande, tande. M pa bezwen gason nan Brezil, e a dèyè gason m vini. Gade, gade. Gade mwen menm ansanm avè w, se kòmsi nou deja gon plan antre nou. Ki plan l ye la? Gade, nou abiye prèske menm jan. Sa w panse? Lekòl granmoun mwen voye m Brezil, li pa voye m vin plase nan Brezil, mesye. Se pa plase, cheri. Si m renmen w, fò m di w sa. Wi, m konprann ou ka renmen m paske se fi m ye, se gason m ye, ou ka renmen m. Men mwen menm m poko vle mennaj. Gade, yon bèl ti jan tankou w. W ap ban m pwoblèm si w pa vle tande m. Paske yon bèl ti zanj tankou w, m ta renmen jis pou nou ta fè yon sèl. M byen dakò, pa gen pwoblèm. M ale paske lekòl m soti, dakò? Non, fè yon ti rete ansanm avè m toujou. Non, m p ap kapab paske m di w sa deja. Lekòl paran m voye m, m pa vin dèyè mennaj nan Brezil, ou tande? M pa vin dèyè mennaj ni m pa vin plase nan Brezil, dakò? Si m renmen w cheri, ou pa fè sa non cheri. Dakò, tchaw, dakò. M pa ale non cheri. Cheri, m pa ale non. M pa ale non cheri. Se fi a mesye, fi a pa vle tande m non, sa k pase mesye? Bèl, bèl ti bagay wi. Wouyy mesye, fò m gen fanm sa nan men m kanmenm mesye, bèl ti fanm mesye. Sa, oh, m pa konprann mesye. Liv sa, depi m gen liv sa nan men m, depi m rele yon moun, moun nan tande m. M pa konprann sa k ap pase mesye. M rele madmwazèl la, madmwazèl la repouse m. Oh, liv sa depi w wè m li se 1 2 pa padap wi. Fò m konn sa, fò m konn sa k pase liv la. Non, fò m konn sa k pase liv la. Bon, ban m degaje m konn sa k pase. Kèt mesye. M pral di Diana sa. M pral di Diana mwen kote yon jennonm. Byen ke jodi a Diana pa vin lekòl, Diana pèdi. Mesye bon m ale. Bon m rele Diana nan telefòn, fò m di Diana sa kanmenm. Mwen chèche yon kote m chita pou m wè si m te ka rele Diana. Alo? Alo sista cheri. M anfòm wi baz, ki kote w ye la mon amour? M nan wout wi m pral sòti. Oh vin kote m non sou plas piblik lan la. Ebyen ok cheri m ap vin sou ou kounya. Dakò. Dakò. Avanyè, lè w wè m te sòti an, mwen kote w jenòm. Tèt chaje. On gwo bout tonton pitit. M pa konn kote m pral avèk gwo bout tonton non. Kounye a m di m pa ka rete pou m pa ba w ti zen sa pitit. Kounye a m oblije di l konsa, bon, m pa t vini pou m te bezwen mennaj, m te jis di l konsa e pou lekòl paran m mete m epi m jis ale pitit. Tèt chaje pitit ebyen ou tou jwenn chans ou. Non, m poko bezwen mennaj sista. Pandan se tan tou pitit, m fè yon gwo sezisman avanyè. Pandan m ap sòti, ou kwè 3 mesye fè mas. Ti nèg m ap pale w, ti nèg m te fèk rankontre an, m t ap pale w de li a. Ti nèg sa vin rankontre m avèk lòt 2 mesye ankò. M sitèlman sezi, lè m gade m wè se yon bwa l kouri al pran pou l bat mesye yo sou kont mwen wi. E ou menm ki reyaksyon w pitit, kisa w fè? M pa fè anyen, bon m di m sitèlman sezi se ri m ri. Tèt chaje wi, mesye sa vin kou bon pou ou wi. Pandan se tan tou, yon pakèt ladan yo k ap koze avè m. M pa wè lòt moun non, se li menm m wè m renmen wi. Ebyen ou pa bezwen di m ou damou la. Eyy Diana! Pou jan w te di m konsa jan nèg sa ye a, nèg la pa konn abiye, ou di m se yon mawozo nèg lan ye epi kounya pou w ap pale m konsa. An an, sa w di la a, pa mennen m nan babè, pa mennen m nan chòpin. Paske m gentan renmen, m gentan damou wi. M konseye w anpil, e manman w tou konseye w anpil tou. Jis m te wè si w te fin kontinye avèk etid lan, jis m wè l t ap pi meyè. M ap mennen l nan babè, m ap mennen l nan chòp, m ap mete l fre. E yon fi ki fè yon gason, e yon gason ki fè yon fi. Mwen menm m konseye w anpil, mwen ba w konsey antanke ti zanmi m, e ou konnen manman w gen plan tou pou retire w bwezin, se sa k fè mwen menm m ap ba w konsèy jis pou w pa tonbe nan yon seri de bagay. Epi pitit m p ap ka rete tou, ban m ale non. Ebyen ok. Sa lakay la m prale wi. Ebyen ok, n a pale ankò. Enben dakò mon amour. Dakò. Sa k regle menm? Gad on nèg mesye. Sa w pa wè menm non menn? Monchè, m pa wè non menn, sa k gen menm papa? A pa nou nèg poze nan vil la menn. Tèt chaje monchè. On pwoblèm m genyen la wi. On pwoblèm la nèg pa m. Monchè, si w konn sa k rive m la nèg pa m. Monchè, on liv la nèg pa m. M genyen la nèg. Genlè liv la pa itil anyen ankò non nèg. Pase liv la nèg, malgre m ale nan 57, 47, 97, li pa ban m rezilta, m pa konn sa k pase liv la nèg, mwen m pa konprann non nèg. Sa w di m la? Oh, sa k pase liv, sa k pase liv la menm? Monchè, mwen m pa konn sa k pase a, bon, m oblije nèg, bagay sa ban m pwoblèm la nèg, m oblije la, mwen m pa konnen si m te jwenn yon ka, yon ongan la nèg, l t ap fè m byen wi nèg, m ta kontwole bagay sa nèg. Ah! Se pou m di w bagay sa nesesè anpil. Mwen konèt yon ongan. Mwen konèt yon ongan. Men, cheran? Ah, depi misye se cheran, depi misye ka ban m sèvis la, se sa m bezwen monchè. Non, l ap ba w sèvis, l ap ba w sèvis. Se sa m bezwen monchè. Ebyen oke, n ap make jou a pou n al lakay li. Ebyen pa gen pwoblèm non. Ok, pa gen danje. Ebyen, m pa konnen kilè n ap kwaze ankò. Ebyen, m ap. Depi lòt jou fanm nan banm nimewo a la. Bon m pral kòl li la, m'en si m ap jwenn li. Alo? Alo, bonswa. Bonswa, kòman w ye? Mwen byen wi. Silvouplè m ka pale a Diana? Wi, e Diana. Mwen anfòm wi, m pa wè kiyès non. Ah, Gelès. Ah, ok. Enben, oke, m ap vin jwenn ou kounya, dakò. Dakò. Jan m te anvi wè l, m konn sèm nan pral pale anpil wi, men m ap tou pran chans mwen. M ap tou al kote l. Oh, papa. Bon gason mwen. Kòman ou ye la? Kòman ou ye la, gason? Ah, ou konnen, nou la. Ah. Ay, ay, ay. Sa k mennen nou la? Ah, ou konnen, m pase nan kay la. Ah, ok, ok, ok. M vin wè gason an. Ou konnen. Sa l ye, wi. M pa ka pa vini. Ah, ok. Lontan m pa wè w gason pa bò isi. Ah, nou la, n ap lite nan lari a. Ah, ok. E ou menm gason, kòman w ye gason? Mwen, bon, m ap gade piti piti, papa. Ok, ok, gason mwen. Monchè, konsa tou, papa, se li menm mwen vin mennen la. Ah, se zanmi an sa? Se zanmi an sa m t ap pale w de li la. Ok. Gason m, depi w vin isi a, tout bagay ap fèt, gason. Ah, m esplike. Papa, se pou sa m vini la menm, papa. Ah, gason m. Paske m gen emèjennsi pou sa anpil, papa. Gason m, se lakay ou vin la, lakay djab ou vin la. Bon, m konnen depi m vin la, fò m jwenn kanmenm. Se la tout gran politisyen yo travay, gason m. Ah, ok, papa, ok. Ok, gason m. Ok. Enben, n ap antre nan kay la. Wi, ann antre non, papa. Ok, gason m. N ap antre nan kay la. Ah, ou pa t ap vini la, bèl. Bonswa. Kouman w ye? Anfòm, e ou menm? Mwen byen. Ou byen bèl, wi. Mèsi. Sa m sezi anpil, wi. Ah bon? Depi lè ou mèt konn ban nimewo a, m gon souri sou kè m san rete. M ap dòmi, m ap panse ansanm avè w. Pandan m ekri liv la bò lakay mwen la, m chita la, m di bon m rele w. E an menm tan tou m te vini, mwen wè w te jwenn mwen la. Bon, sa pa fèt, kòman aktivite yo? Tout bagay anfòm. E nan lari m te ye wi. M te kot yon zanmi m, konnen w rele m, m tou pase vin kote w, m pa t twò rete non. Non, pa gen pwoblèm non, men sa fè m plis plezi menm, m kontan wè w. Anfen, m pa konn kòman m ta konpare. Bon, kay Jezi Kris pi fò menm, konprann? E manman w byen prepare w tou, l byen pran tan e pou l leve yon bèl kreyati konsa. E ou sonje non an? Wi, Jelès. Ou pa bliye non. Felisite w dèske w te pran anpil pasyans malgre mwen t ap pale lèd ansanm avè w, ou te toujou la. Malgre avan yè ankò mwen gwòsè aksyon sa w fè. Petèt mwen menm, antouka, mwen di w felisitasyon. Si w pa t renmen m, m pa kwè w t ap fè tout bagay sa yo. Dakò, mèsi. Mwen renmen w. M fè anpil estrateji ke pou m gen w. M pèdi tan. Menm ke ou rejte m, ou di m pa nòmal, ou di m pa gen lajan, ou di m pa konpòte m p ap ka genyen w, men kanmenm m pèsevere. Men si jodi a se gran jou pa m nan, ke m kapab genyen w, m pa konnen si nou kapab gen yon santiman kolektif a pwolonje. Ebyen, wi, jodi a se dènye jou pou nou ansanm paske depi lè m te fin ba w nimewo a, m pa t ka tann pou te rele m ankò. Bon, se te yon gran plezi pou mwen. Pandan m te nan wout la, m wè w resi rele m. M ap panse yon bagay, men sa fè m plezi dèske w te libere kè m. Gason, di sa w ap di sou balèn nan la, limen balèn. Make balèn nan gason m epi di tout sa w ap di sou li. Mèt mete l atè gason. Kole l nenpòt kote atè a gason. Ou sonje tout sa w te di nan sou balèn nan, gason m? Wi, papa, m di tout sa m gen pou m di nan balèn. Ou pale de yon kesyon de liv. Wi, papa. Gen yon liv ki gen yon espri ladan l. Se sa, gason mwen? Wi, papa. Ok. Ay. Sanble gon fanm ou renmen. Wi. Se sa, gason mwen? Wi. Sa vle di w ap itilize espri ki nan liv la pou w ka genyen fanm nan. Wi. Ayayay, gason mwen gen pwoblèm wi, gason mwen. Ah, gason mwen gen pwoblèm wi, gason mwen. Gade pou mwen, papa. Ayayay. Ou pa gen liv lanmou non, gason mwen. Bon, papa, bon liv mwen avè m. Men liv la, papa. Bon, men liv la avè m, papa. Ayayay. M pa gen liv, papa. Se po liv lan k nan men w, gason m. Bon, men liv la nan men m, papa. Non, monchè. Ah, papa. Ban m bon pawòl, papa. Bon, men liv la nan men m, papa. Ou di se po liv la k nan men m. Gason m, lwa pa konn bay manti, gason m. Sonje w te pote yon lòt gason liv la, gason m. Ou te prete yon lòt gason liv la, gason m. Wi, m te prete. Ebyen, misye retire tout lespri liv la nèt wi, gason m. Sou po liv ou gen nan men w la, liv la pa gen pouvwa ankò non, gason m. Lwa pa bay manti, gason m. Ebyen, papa, kisa ou wè ou ka fè pou mwen an? Ou kwè w gen kran, gason m? Ou bezwen anpil lajan pou met atè wi, gason m. M ap restitiye liv lan pou ou. Men w ap bezwen anpil kòb wi, gason m, paske misye retire tout espri liv la, pral mete yon lòt espri nan liv la pou ou. Tout sa w bezwen fè de fi a, w ap ka fè l, gason m. Ale cho, ale cho. Papa, bon, si w di w ap bezwen anpil lajan, papa, bon, bagay yo pa tèlman bon nan men m, m p ap gen kòb non, m p ap gen kòb la pou m ba ou. Men gason m, travay ougan pa fèt san lajan. Jan bagay sa ye la, si w di m anpil lajan, konbyen kòb ou panse m ap ka bezwen konsa? Gason m, pou nou kòmanse, w ap bezwen pou mete yon 10 000 goud atè. Men w ap bay li nan de pati. M ap mete tout espri pou ou nan liv la. E lè w rive, w ap fè tout sa w gen pou fè, gason m. Men m ap ba w bagay la pou w ale, gason m. Papa, mwen ba w 10 000 goud non, papa. M ap ba w tout bagay ou, mete 10 000 goud atè, e m ap ba w sa pou w gen pou fè, gason m. Gason m, bagay ou ap konplike la wi, gason m. Kisa w ka fè menm, papa? Ay. M ap eksplike w byen, gason m. Wi, papa. W ap bezwen 20 000 goud pou mete atè. Annatandan m ap restore liv la pou ou. Ah, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, papa. Mete lajan atè, gason m. M bezwen travay la, papa. M pral ba w pwen, gason m. Mete kòb la atè, mete kòb la atè. M ap ba w pwen. Lè w wè fi a, w ap di twa pawòl sa yo. M pral di w twa pawòl nan zòrèy, w ap di twa pawòl sa yo. Men fò w chache wè lòt gason an, lòt gason k pran liv la, fò w chache wè misye. Chache wè si misye gen yon ti mouchwa wouj nan pòch li. Chache wè si w ka jwenn ti mouchwa wouj. Pote l ban mwen pou m restore liv la ba ou, gason. Ok, m pral fè yon pwen ba ou avèk ti koton sa a. M ap di w twa pawòl nan zòrèy la, depi w wè fi a, w ap di twa ti pawòl sa yo. Epi tout bagay ap tounen nan nòmal yo, gason. Ebyen, pa gen pwoblèm, papa. Pwoche gason m pou di pawòl. Ok, papa. Pa repete yo non, gason m. Ok, papa. Mete sa nan bouch ou. Lè w wè li, tape l twa fwa. Ok, papa. Bay fi an nan men, epi chache ti mouchwa wouj la pote ban mwen. Li nan bous misye, li toujou nan bous misye. Enben, ok, papa. Epi tout bagay fin fèt. Enben, ok, papa. Ou wè l gou yon lòt ben wi, gason mwen. Mwen prale wi gason m. Mesye, mesye, zanmi vre mesye. Pwason sa pran anpi tout li fèm mesye. Bon, kòm yo voye m nan mouda misye, bon, sot pale avèk gangan la, yo voye m nan mouda misye, bon, depi m jwenn misye, sèlman tèt m ap bat misye. Fè misye kite. Bon, mesye. Gade yon peyi mesye, pou kont mwen la mesye, m pa gen yon blòdè pou yon semèn. M pa konn sa pou m fè la menm. Fò m degaje m pati la, m jwenn kote lari a fè kwen, menm de byè m ta achte, m bwè mesye. Oh, sa k ap fèt? Oh, sa k pase menn? Sa w genyen menn? M wè w ap vini la menn, sa k pase menn? Monchè, ou konnen nèg ap panse nèg. Yo, m pa konnen si sa bon pou ban yon enfòmasyon m bezwen la wi, m pa konnen si w ka ban m enfòmasyon an. Oh, ki jan de enfòmasyon w bezwen la monchè? Se nèg zòn nan m ye menn. Di m non menn. M pa konn ki rele Anpitou m bezwen la menn. Anpitou? Wi. Wi, Anpitou, ou ta pale m de Anpitou. Ki Anpitou sa? Monchè, yon patnè ki rele Anpitou, ban m, ou gen dwa pa ban m montre w foto misye. Montre m foto misye pou mwen monchè. Men misye. Misye, epa m sonje m te wè misye, m te wè vizaj misye sou yon plas la wi menn. M sonje m te wè vizaj misye sou plas sa la menn a monchè. Ebyen, n ap gentan pale, n ap pale. Ya menn a. Ah, gade yon kaka mesye, pou m chita chita m tou bezwen fatige la, m bezwen al regle afè m. Nèg la pa mwen konnen se Anpitou, ki Anpitou, kote mwen pa nèg la la, bon m bezwen al bwè byè m la, mèt la nèg la vin pale, kote mwen pa Anpitou la, ah, monchè mwen pran lakay mwen monchè, mwen nèg ay kraze ras monchè, ah, ok, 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 papa. Sa fèt konpè. Apa nou nou poze ras. Gade epi avè m pa wè menn. Ah, la monchè, konn ak te vide fredi a menn, fè nèg kache m. E sa l ye. Monchè, m gon bagay pou m di w wi menn. Sa k genyen? Ou pa sonje patnè m te wè anba avan yè a menn? Wi, m sonje wi. Sa k te fè l kou pou ti dam lan? Wi. Ah, misye manke bat pou dam lan vre men. Monchè, apre sa m tande, yo di m se lan yon liv misye pran ti dam sa baz. Yo di yon liv misye genyen. Ah, misye genyen sa. Men liv la konsène yon patnè k rele Frisnèl. Frisnèl? Monchè, monchè, se lan yon liv misye pran. Monchè, nèg lèd sa vre menn. Pa t ap ka gen bèl fanm sa lan menn. Se vre, misye te gentan di m sa, nèg Leyogàn. Nèg Leyogàn pa manyen anyen frèt non papa, nèg Leyogàn menm pa pè yo menn. Oh, sa w gen baz la? Ou poze w, men se sa. Ou gen ap pou kò konsa papa. Monchè, men sa ou wè menn la, on nèg sot fè kouri la, on nèg k ap mande m pou on nèg yo rele Anpitou. Kote m konn Anpitou sa menn? Ah, m di misye men Anpitou sou plas la la menn. Ah, m wè misye pete kouri la menn. E sa l ap ri la menn? Sa w di m la ras? Vini, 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 vini. Kote w wè nèg sa k rele Anpitou sa? Mwen menm, kote mwen konn nèg Anpitou a? Nèg la mande m pou nèg la monchè, m te tou fatige. M di nèg la, nèg la sou plas la. Mwen nèg la kraze rak monchè. Epi se Anpitou a n ap chache wi, men nou bezwen misye wi. Sa misye fè nou mesye? Misye fè nou kouri pou yon ti dam, nou tèlman renmen ti dam nan, misye fè nou kouri pou ti dam nan. E misye n ap chache wi depi lontan nou pa ka wè misye wi. Oh, misye n ap chache men, epi m bay misye manti men, di m mwen Anpitou a, m pa rekonèt Anpitou a monchè, Anpitou sa, misye se yon nèg ki merite pran bwa mesye. Monchè, nou pa fè gran tan non, fòk n al chèche misye paske nou bezwen misye. Nou bezwen misye ijan. On ti fanm n ap koze avè l. Tandiske fanm lan, misye pran fanm lan nan yon liv. Nan N ap chèche misye pou n fè, pou n met men sou misye. Nou mete sou li, n ap bat misye. Nan liv, ah mesye, misye merite pran bwa mesye, fò nou degaje nou jwenn nèg la mesye. Wi, nou pa Manke bat nou ankò papa. Misye manke bat nou. Misye manke bat nou. Wi, monchè, nou kouri, gwo bout baton, nou kouri. Wi, mesye, sa pou nou fè mesye? Met gason nan mouda nou pou nou jwenn nèg la mesye. Li mare tèt li, m te wè misye kòmanse mare tèt li. E li menm menm, e li menm menm. Ann al chèche misye, ann al chèche misye. E li menm menm wi menn.